M al kouri pou vin met nan kay la la. Kounye a la mwen menm vin fèmen poze m vin, m gon tifi nan kay la. Ou wè m depòte l pou ou tou cheri. M depòte l, m pral viv ansanm a pitit mwen, men m rete a pitit mwen. Madan Pas kisa? Hey! Genlè maryaj la t pou fè m nan tout bagay sa a? Bagay serye w ap pale la? Non bagay jwèt m ap pale paske ou wè bagay anndan an. Rete. Madan Pas m pa kwè sa, e pitit Bondye nou ye, an nou rekonsilye ak tout bagay la. Pas! Hey! Pas pa menm pou blag m pa ta fè l, pou m pa bezwen pou serye. Pas pa pa pastè m pa nan bagay sa kay koze mesye. Ki sa chèf ou ta vle kounya nonm nan vin kenbe m nan grenda o. Madan Pas m fè sik m fè tansyon pa ale la. Enhen enhen rete avèk wi rete a pitit ou a mwen m ale m ale. M pa kwè bagay sa. Tuve por aki. Ou pa pale espanyòl, ou se ayisyen? Wi, m se ayisyen. Ou konnen m pa twò fin bon nan espanyòl la. Ah, vrèman? M pa twò bon non. Ou pa vin pa isit? Depi kilè ou vini? Bon, e yè m vini. Ok, ok. Mwen poko al travay non. Bon, yè m vini, m poko jwenn travay. Ou poko jwenn travay? Ki travay ou fè lè ou te Ayiti? Mwen se yon, kòm m te di w, m se yon kameraman. Ou konprann? E ki kote w abite la? Bon, m abite tou devan la. Li pa pwoblèm si m ta gen nimewo telefòn ou? Nimewo telefòn mwen? M pa gen telefòn non, men m ap ba w nimewo moun lakay mwen an. Ok. Mwen se Jeff. Ok, mwen se Rose. Ah, ok. Ebyen, m ap rele w. Ok, pa gen pwoblèm. Sa pa pwoblèm si m ta envite w lakay mwen? Bon, ou konnen m fèk vin isi, m pa tèlman konnen Sendomeng nan, m pa konnen si papa m ap kite m. M ap eseye di papa m sa kanmenm epi m ap fè w konnen. Kòman w ap rele? Ebyen, ok, dakò. Ok, dakò. Dakò, cheri. Mèsi. Jan w wè m di w lan makomè pitit, bagay yo vin yon ti jan biza nan men m la, m fon poze m la paske m gen kèk tan la, m pa tcheke Facebook la. Ou konnen pitit m toujou ap fè bèl ti foto voye anlè bagay. M pa jwenn dyaspora sou mwen menm paske m poko voye anlè menm. An palan de sa pitit, pale m de ou non avèk mari w lan nan. Bon pitit m la, ou konnen. La nou poze, misye gen kèk mwa la depi l pa jere m. Sa k pase menm? Li gen pou l vini, lè l ap vini li pa janm di m depi lè, depi wè l ap vini la li pa janm di m se wè m wè l parèt sou mwen. Kòman lè l ap vini l pa di w la? Sipriz! Sipriz! Li Sa w di m la? Oh pitit li toujou bay yon sipriz pou mwen. Ah ou gen nan men w wi. Nan men m. Bon pitit e si l ba w sipriz la yon lè epi tou ou pa la oubyen di mwen si yon lòt bagay ou ka sòti oubyen ou gen moun lakay ou pitit? Sa m pa konnen. Paske lè w wè yo ba w sipriz konsa vre, pafwa yo konn, ou pa konn kilè moun nan ap vini, ou konn sòti. Ay. Bon pou sa l oblije fè l konsa. M pa kwè sa ap fèt. M pa kwè Bondye ap kite sa fèt tou. Ebyen l konnen w se yon pye lejè, li pa fyè, li pa kwè nan ou. M pa konnen, men sof ke m pa kwè sa ap fèt. Ah, pitit, bay yo la, m pral jere yon lòt fason la. Lòt semèn nan la, m pral tcheke yon kameramann la, pitit mwen, ki pou ban m bon ti photoshoot mwen. Pou m voye anlè la, pitit mwen, epi tout sòt la dyaspora m pral vide. Degaje w. Ayiti la, m t ap byen pase la. La papa m vin lage m Sendomeng la, epi m kite kay la. Bon, kounya la, sa m konnen m pral fè la? Nèg p ap travay, sèl ti foto a m te ka fè. Bon, ki moun m konnen m pral jwenn la pou m fè foto? Paske tout kote mande fòk ou gen moun. Shit. Oh, game brother. Game Jeff. Jèn k ap byen pase la. Ah, ba yo konn ba yo, ba yo frè. Ah, ou pa janm rele m ankò, man. Yo brother, m p ap ba w manti. Telefòn mwen te nan men w ledi bagay sa. Ou kite l nan men, bon, bon, te di gentan ban m lòt ba w. M te di w depi m vin Sendomeng, man, fò m jwenn avè w, bro. Sa gen, sa gen. Yo, pandan m Ayiti a, man. Lè m te Ayiti a, brother, ou konnen m, moman, jodi a fè m 5 jou, wi, men bò isi a, men. 5 jou, men w a tonbe sou mwen, yo ba yo gran mayo, yo frè. M te gentan di depi m rive. M gen pou m tyeke zanmi m nan pou m di chèche yon kameramann pou mwen pou l ban m bon ti foto la, pitit. Ou wè eta m pitit, bagay yo pa bon menm la. Hey, m konnen w pitit. Ou pa met tan kò w. Poze w lòt semèn nan, ret branche. Ret branche. M konnen w menm nan. On bagay konsa l ye wi. Lè ou gen ti mari w pitit, w ap jere ti fidelite w, w ap plezi. Epi tou l ap fout ou sipriz nan yon bò w. Ou konnen pitit, ou oblije. Ou pa ka pa fè l sè m. Lòt semèn nan lè w jwenn paw la tou. Ah! Mwen m pa kwè mwen m ap kite menm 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 paske m renmen lajan lajan. Enben si l ap jere w? Ah! Mwen se paske pa m nan ap jere m ki fè m avèk li. Sa w panse? Haa. Ou pa konnen mwen m la marine metye m mwen m konnen metye m nan m pap bay vag mwen. M konnen w pap bay vag men yon lè w ap jwenn yon moun kanmenm pou w akselere avèk li. Ah m pa kwè pitit m ap swiv ou mwen ou konnen m poko anvi bay vag paske pitit ti nèg yo tèlman bèl deyò a la tou. Lè w la poko rive, yon nèg k ap tiye w. Pa di sa non cheri. Yon nèg k ap tiye w. Pa di sa, pa di sa. W ap mande lanmò m wi granma di sa. Ebyen vwala! Yon lè kanmenm w ap jwenn yon moun pou stab, pou estabilize w epi pou poze w m pa wè pou ki rezon. Sof ke lè paw la poko rive. Imedyatman w jwenn moun paw la, l ap byen jere w cheri, w ap chita. Ou pa zanmi m vre non e konsèy sa w pot mwen la. Vwala se yon bon konsèy m pote pou ou cheri. Oh, mèsi bokou. Sa k ta di mwen menm m ta poze m kounye a. Ah, ou menm pitit, jere fidelite w madam. Oh waw. Ti sipriz, sipriz, sipriz. Sendomeng fò m vin ansanm avè w. Paske m konn ap gade seri foto menm. Gade seri, seri a bèl wi papa. Medam yo k ap pè wi frè. Ah wi, mwen m poko ka peye la non bro. Se wè, w ap jere men yo. Sa k gen menm, pase ki mouvman w jere? A ou konnen men se nan, bon, ou konnen sa, wè sa k pi bèl la la menm. Li pa bèl m te ka di bèl ankò non men pi bèl menm. Paske ou konnen menm se kay papa m desann nan la menm. Bon men papa m kite kay la menm. Oh oh, yo, depi nan Sendomeng ou ye bòdè, pa gen bagay desann kay papa non frè, mete gran may pou viv bòdè. Kot kamera w la frè, sa w fè avè l? Ah m toujou nan menm domèn nan menm. Kòm ou pral gen bagay pou fè kòb la zanmi, gen bagay pou fè kòb frè. M pa gen kamera nan moman men yon telefòn ki nan menm, men menm ka travay avèk telefòn nan. Oh bon fò monchè, w ap jwenn anpil bèl lady la wi frè. Ah m pa nan bagay lady a la. Yo, y ap fè w fè kòb zanmi. Monchè m pa nan tèlman lady a la wè, m plis bezwen travay pou m fè lajan menn, pou m chache yon chanm kay m rete bro. Baz, kameramann ou ye bòdè ak telefòn ou la di lady a, fuck, vin fè foto. Depi l gentan wè referans lan bòdè, lè w al fè foto a, li wè telefòn nan, blofe l, di l ki iPhone ki nan men m la, bagay sa, wè sa m di w? Di l ou pa sèvi ak kamera w menm, wè sa m di w? Telefòn ou bòdè moutre l. Epi tou, depi l gentan ba w kòb deja, si w vle w ba li. Kòb non, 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 men m pa vle gen pwoblèm avè w, men paske w konnen. Pwoblèm bòdè, ou pa gen pwoblèm, non, ou pa janm ye, ou pa ta renmen menm jan avè m. Ou pa janm kite raketè menm, depi lontan m se raketè menm, gade yon nèg menm. Yo, gran dyalòg wi frè. Men sa k pase la menm? Pitit yo ti vizit m te vin ba w la, m wè w kenbe m nan pale papa. Ou konnen pitit depi w vin la m pa ka pa ba w news yo, ou konn sa. Ou bezwen yo tou menm. M konnen. Ou enterese. Oh pitit, m ale. Sa k pase? N ap wè yon lòt fwa. Ah, desann non pitit, desann non. Tèt chaje. Lè m vini, fòk ou ban m sipriz ankò wi. Fò w di m sa k tonbe. Ou pa p enkyete w pitit, m ap kite bagay yo pou ou. Ok cheri doudou. Telefòn nan m gen nan men m ta pral vann li bro. Monchè, jan w di m nan m ap gade m wè si m ka fè foto ansanm avè l menn. Men m pa konnen kòman brach yo ye menn. Baz, bò isi a, depi e moun serye w ye bòdè w pap viv frè. Kòman sa menn? Bò isi a e raketè k viv bòdè, mete kran bòdè. Wè bò isi a baz, depi ou fin fè foto a pou moun nan zanmi pa ba li l bòdè. Kou ou fin fè youn li bèl baz, li pa pral tounen kote w ankò frè. Wè la wè sa m di w la baz. Kounya vle di lè m fin fè foto a piga m ba li l. Pa ba li l bòdè, depi ou ba li l baz, li pap vini ankò frè. Wè mwen menm m pral ale la baz. Ale m pral ale a la baz, depi ou pa nan mouvman raketè a bòdè pa tcheke m. Wè mwen menm jan m ap woule kò m, wè gade m wè. Yo wè frè m pap ba w manti. M ap lage baz depi ou pa nan mouvman raketè a frè. Fè kò viv frè. Pa ba li l. Men eske m pa bay moun nan foto a menm moun nan fè polis pran bro. An sa m di la yo wè bò isi a frè se grenn 5 ki mennen bòdè. Yo wè fò w kal koze a fanm nan la w pran pòz moun serye m pase m raboure sa byen rapid wi frè. Yon John ki pa yon jwèt bòdè pa ba li l. Lè ou fè foto a pa ba li l frè. Pa ba li l. Pa ba li l. Bagay konsa l ye frè. Ebyen ok bro, ebyen ok bro, pa gen pwoblèm. Yo frè. Men m ap di w sa k tonbe men m ap eseye, m ap gade mwen kòman m ka jere may mwen epi m ap ba w boul ankò. Pa chalè mwen frè m, pa chalè, pa chalè. Anpil love zantray. Ya, pa gen pwoblèm. Deja ay. Pa ba li l non frè. Pa ba li l. Nèg sa pap janm kite raketè non mesye. Bon kounye a jan yo di nèg Sendomeng frajil, m al fè foto pou nèg Sendomeng pa ba li l, nèg sa pap vin tiye m la. Chè, m ap eseye sou jan m wè misye fre a la, m ta renmen jan misye ye a. M ta renmen konsa. Paske m pral eseye. Depi m wè yo bon sou mwen, m ap raketè nan mouda yo, m ap kameramann blofè. Depi yo rele m kameramann blofè. M ap eseye.